Seyè a fè Fara favè jan l te di l la. Li fè sa l te pwomèt li a rive vre. Sara vin ansent, atout li te fin vye granmoun lan. Li fè yon pitit gason pou Abraram nan dat Bondye te di l la. Abraram rele pitit gason Sara te fè pou li a Izarak. Ti gason an te gen 8 jou lè Abraram sikonsi l, jan Bondye te ba li lòd la. Abraram te gen 100 tan sou tèt li lè Izarak, pitit li a, te fèt. Sara di konsa: Bondye fè m favè. Bondye fè m bagay ki fè m ri. Tout moun ki tande sa pral ri avè m tou. Ki moun ki ta di Abraram yon jou Sara gen pou l bay yon timoun tete? Men, atout li fin vye, mwen fè yon pitit gason pou li. Apre tout bagay sa yo, Bondye sonde Abraram pou wè sou ki pye li te ye avè l. Bondye rele Abraram. Abraram! Abraram! Abraram reponn: Men mwen wi. Bondye di l: Pran Izarak, pitit ou a, sèl pitit gason ou genyen an, pitit ou renmen anpil la. Ale nan peyi Morija, w a moute sou tèt mòn mwen pral montre w la. Lè w a rive la, w a touye l. Apre sa, w a boule l nèt pou mwen. Nan demen maten, bonè bonè, Abraram leve, li sele bourik li. Li pran Izarak ansanm ak de nan domèstik li yo. Li fann kèk moso bwa pou l fè dife pou boule vyann bèt l ap ofri a. Epi li pati sou direksyon kote Bondye te di l la. Sou 3 jou, Abraram gade, li wè kote a yon ti bout devan l. Abraram di domèstik li yo: Nou menm mesye, rete isit la ak bourik la. Mwen menm ak ti gason an, nou pral jouk lòt bò a pou nou fè sèvis pou Bondye. Apre sa, n a tounen vin jwenn nou. Abraram pran bwa pou fè dife a, li ba l Izarak pote li. Li menm, li pote bagay pou limen dife a ansanm ak yon kouto nan men l. Yo tout de pati ansanm. Pandan y ap mache konsa, Izarak di: Papa! Abraram reponn li: Wi, pitit gason m. Izarak mande l: Mwen wè ou gen dife ak bwa, men kote mouton pou ou boule a? Abraram reponn: Pitit mwen, se sou kont Bondye sa ye. Yo tou de kontinye mache ansanm. Lè yo rive kote Bondye te di l la, Abraram monte yon lotèl, li ranje bwa yo sou li. Li mare Izarak, pitit gason l lan, li mete l sou lotèl la anwo bwa yo. Apre sa, li lonje men l, li pran kouto a pou l koupe kou ti gason an. Men, zanj Bondye a rete nan syèl la, li rele l: Abraram! Abraram! Abraram reponn: Men mwen wi. Zanj lan di l: Pa leve men ou sou ti gason an. Pa fè l anyen. Koulye a, mwen konnen ou gen krentif pou Bondye vre, paske ou pa derefize touye sèl pitit gason ou an pou mwen. Abraram voye je l, li wè yon belye mouton ki te gen kòn li mare nan yon lyann. Li ale, li pran mouton an, li touye l, li boule l nèt sou lotèl la pou l boule pou Bondye nan plas pitit li a. Abraram rele kote sa a, Se sou kont Senyè a sa ye. Se poutèt sa, jouk jodi a, moun ap repete, Sou mòn Senyè a, tout bagay sou kont li. Zanj Bondye a rete nan syèl la, li pale ak Abraram yon dezyèm fwa, li di l konsa. Mwen sèmante sou tèt mwen, se mwen menm Senyè a ki di sa, mwen gen pou m beni ou anpil poutèt sa ou fè a. Ou pa refize ban mwen pitit ou a, sèl pitit gason ou genyen. Mwen pwomèt pou m ba ou anpil anpil pitit. Y ap tankou zetwal nan syèl la, tankou grenn sab bò lanmè. Y ap bat tout lènmi yo. Granmesi tout pitit pitit ou yo, tout nasyon sou latè pral jwenn benediksyon. Wi, yo tout, paske ou te fè sa m mande ou fè a. Abraram tounen bò kote domèstik li yo. Domèstik yo pati ansanm avè l pou peyi Bècheba, kote Abraram te rete a. Istwa sa a, nou li l nan Jenèz chapit 21, vèsè premye jiska vèsè 7, epi chapit 22 a. Pa bliye si sa enterese w, ou kapab kite grenn abòne pa w la sou chanèl la pou nou, jis pou n kapab ankouraje pou n pote plis pati nan Bib la pou ou.